nan Marti 115. Alò, a byen presize, Krisla pa ni pran bal, li pa ni blese, li pa ni gen anyen. Gon moun ki t ap di m konsa. Ke Pinky rele, PDG, PDG, e Krisla pran bal wi, m di enhen. Bon m wè, m wè nou wi, bon tout kote wi. Krisla pa pran bal, misye pa gen anyen, men se bon pyel ki sove l nan Matisan 15 avantyè. Misye lakay li, e misye pèdi sòlda, e talè a la a, ozanviwon inè, ebyen misye gen yon sòlda l ankò, yo fann tèt li nan Matisan 7. Vè inè, nèg Gran Ravin fann tèt yon sòlda, ebyen Tibwa, ozanviwon de inè, inè edmi, ebyen yo rive a kò misye nan platon Tibwa talè a. Dakò? Talè a, yo fann tèt misye nan Matisan 7. Ebyen, kò a rive nan baz Tibwa vè lè, vè, ozanviwon de inè, inè edmi. Ebyen, aktyèlman, ebyen, se dlo nan zye nan Tibwa. E m pral eksplike nou poukisa Tibwa pa ka goumen ankò. E m ap di nou, kèlkeswa timoun, kèlkeswa timoun ki vle monte nan Tibwa, la a Krisla ap kouri. M pral eksplike nou poukisa. Krisla pa gen zam ankò. Krisla gen pwoblèm zam. Krisla gen pwoblèm sòlda. E m pral eksplike l avan m vin nan kesyon prizon kraze yo. Jodi a, kèlkeswa moun, mete dlo devan lakay ou, mete manje devan lakay ou, devan televizyon w ap koute emisyon an, nan telefòn w ap koute emisyon an, sou laptòp w ap koute emisyon an, nan iPad w ap koute emisyon an, sou gran ekran, ekran televizyon w ap koute emisyon an, Theriel Thelus ap koute emisyon an, Nerline Valcourt, fè m santi ke w la Nerline Valcourt, w ap koute emisyon an, e lemond ap koute emisyon an, Krisla gen pwoblèm zam, nou pral eksplike l. Krisla genyen 18 manch long nan men plizyè minis nan gouvènman an. Se mwen Azael ki di sa. Krisla genyen 18 manch long, 18 fizi daso nan men plizyè minis nan gouvènman an. E youn nan bagay ki rive Krisla, li pa t konnen si goumen sa ta pral parèt sou li daso konsa. Zam yo pa gentan rantre. Dezyèm kote misye gen zam, misye genyen plizyè zam kay Toto anwo a, Toto Bòlèt, nan Taraz y ap jere nan zòn Fesa. Zam sa yo pa gentan rantre nan baz Tibwa. Lòt kote zam misye ye, misye prete Babekyou on kenzèn de zam pou l te goumen kont Bèlè. Zam sa yo pa gentan rantre. Tande, m ap reprann ankò. Misye genyen 18 manch long. Zam sa yo, se yo k ap bay minis sekirite nan gouvènman Jovenel la. Epi m pral di popilasyon an ki kote k gon kachèt zam sere. M pral di popilasyon an ki kote ki genyen on kay zam sere. M pral di popilasyon an e kèlkeswa moun ki nan zòn Meyè pou le moman, kòmanse mete nou ozagè. Bare anwo bare anba, Ebyen m pral bay yon enfòmasyon. Krisla gen pwoblèm, 18 zam nan men minis nan gouvènman an, gen plizyè zam misye ki nan men Toto Bòlèt anwo a, k ap jere zòn Fesa, Taraz, e misye prete Babekyou yon kenzèn de zam pou te goumen kont Bèlè. Zam sa yo pa gentan rantre nan baz Babekyou, paske nan baz Krisla, paske Krisla pa t konnen si l ta pral nan gè. Sòlda Krisla yo kriye tankou ti bebe. Aktyèlman, yè swa, misye genyen 5 sòlda k vin nan baz la. Sa k pi difisil la, Krisla te gen pwoblèm minisyon. Gen 2 moun ki rekòmande yo voye minisyon bay Tibwa, bay Krisla nan Tibwa. M ap bay non l la a. M ap bay non yo la a. M ap bay non yo la a. Misye responsab sekirite anndan ministè anviwònman. E lòt nèg la, li rele Jean Robel Dorcena. Jean Robel Dorcena, si w kapab vin manyen plim sou do m, dayè ou se youn nan moun ki rele Krisla, e ou se youn nan moun ki rekòmande pote minisyon bay Krisla nan Tibwa, ki se katouch. Sèlman, gen 5 sòlda ki rantre nan baz la yè swa, yo chaje tankou Legba avèk zam, sof ke m pa konn nan ki baz ke yo sòti. Mwen ta renmen on nèg nan Tibwa rele la pou li m ap fè manti. Mwen ta renmen on nèg nan Tibwa rele la pou l di m ap fè manti. Misye gen pwoblèm zam. Ò, sa k bèl la se ke Manilo pa ka pote l sekou, Babekyou pa ka pote l sekou paske aktyèlman la a gen kout zam k ap tire ant Dèlma 2 e Bèlè. Paske yè apremidi, nèg Bèlè yo pèdi 2 sòlda. Nèg sa yo te nan tèt Bawozi, ebyen efektivman, nèg Bèlè desann yo tankou zwazo. Nèg Bèlè desann yo tankou zwazo yè apremidi, vè lè 5 è. Nèg Bèlè pa jwe papa. E m te di sa deja, m te di, nèg sa yo yo menm, se pèpetyèl y ap priye, se nan pèpetyèl yo kwè, ou konprann? Y ap aranje pou yo fete pèpetyèl, m pa konnen sa y ap fè, men yo di m, e 500 anwo a s on sen, m pa konnen, ki bon pou moun Bèlè, ou konprann? Depi w rive, ou Bèlè, efektivman, ou nan kouri. Ebyen, nèg sa yo pa ka pote Krisla sekou. Aktyèlman, Krisla gon ti frè l, misye fè l jete l. Madanm Krisla a pitit Krisla jete l. E gen anpil sòlda Krisla ki deja an Repiblik Dominikèn. Si m manti, Edmond Celadieu rele m. Si m manti, Edmond Celadieu rele m! Gen anpil sòlda Krisla ki deja an Repiblik Dominikèn. Si m manti, Celadieu Edmond rele m e ou mèt di sa klè la a si m manti. Paske m pa ka bay manti. E jodi a, Krisla pèdi otorite Matisan. E si nèg Gran Ravin vle kounye a remoute kay ti yo kay misye, ti m ba w garanti Krisla pap menm gen kapasite pou l tire yon katouch. Paske misye delabre. Pa gen moun nan Tibwa ankò, anpil kite. Anpil kite. Inosan kite. Gen bandi ki gintan jete kò yo. Yè apremidi, sòlda Krisla ap kriye tankou ti bebe. Paske yo vin febli devan Gran Ravin avèk Izo, malerezman, baz Pilat ki nan kwen an. N ap pran Edmond Celadieu k ap di nou verite. Edmond kòman w ye? Alo Mèt Aza, nou salye w, nou salye tout piblik lan. E nou gen enfòmatè nou depi nan Santiago, e Repiblik Dominikèn, ki deja enfòme nou la a. E depi yè, anpil sòlda nan Tibwa ap ateri nan fwontyè Repiblik Dominikèn, e nan peyi Repiblik Dominikèn, men yo pase pa mwayen endirèk, yo bay gwad yo bon anpil kòb, epi yo pa pote zam non, yo mete anpil rad nan valiz yo, epi aktyèlman la a, sòlda sa yo la nan Santiago, Repiblik Dominikèn, donk la Junta Vecino lòt bò a, ki se gadyen oubyen gad ki nan Repiblik Dominikèn, aktyèlman la a mete siveyans sou yo, sa k fè yo poko remèt yo bay lapolis, se paske yo vle pou plis sòlda ateri. Paske m poko gen dezèdtan la depi m sot pale avèk enfòmatè m ki nan Santiago, Repiblik Dominikèn. Donk, misye gen moun pwòch li ki ansanm avèk yo, e li wè li wè sòlda yo avèk de zye l. Sa vle di nan kenpòt moman la a misye ap toujou ekri. Sa vle di m pa bay manti. Tout sa k ap pase. Ou pa bay manti, se konfime. Se konfime. Santiago. Mèsi anpil frè m. Santiago se yon vil nan Repiblik Dominikèn. Se la sòlda yo ye. Mèsi anpil. Bon, alò se pa mwen ki di l, mwen di se yon verite absoli, anpil sòlda rive an Repiblik Dominikèn. Donk, 5 sòlda ki rive nan baz Krisla yo, m pa konnen efektivman nan ki baz ke yo sòti, men nèg sa yo rive nan Tibwa byen ame. Donk, la a pa gen chwa, piske gen anpil minis ki rele Tibwa yè, e 2 blende ou wè ki t al ede Tibwa goumen yo, se pa t polisye k te anndan yo kòmtèl. E polisye k te anndan yo, se polisye k konn bay Krisla sekirite, k ap travay ak Krisla, epi sòlda Krisla tou k te anndan blende sa yo. A byen presize. Paske gen moun k ap di se lapolis. Non, pa t lapolis. Se, pou mwen, se polisye gang ki konn bay Krisla sekirite, epi avèk sòlda Krisla ki te anndan 2 blende sa yo, se yo menm efektivman ki te pwoteje Krisla, donk ki fè Gran Ravin pa t mete misye KO. E lè misye ap kouri kite Matisan 15, bon m ba w garanti si misye pa t genyen tenis fèmen nan pye l, se te sandal ki nan pye l m ba w garanti se pye atè l t ap rive nan Tibwa. Tèlman misye kouri. Donk misye pèdi anpil sòlda e misye ap reflechi pou le moman. La kounye a, e gè a poko kanpe. Paske Claude Joseph, ti Claude Joseph, ti machwè chat, machwè miche tankou machwè chat, misye voye gwo magogo lajan bay Ti Lapli a Izo pou nèg yo ta kanpe gè a, ebyen sa ta leve ankò plim sou do Jenèf, ebyen efektivman Palè Nasyonal pa kontan e li posib daprè sa m genyen kòm enfòmasyon si misye ta rive pèdi pòs sa a, ebyen se youn nan bagay misye koz, misye fè ki pa bon. Paske misye santi e voye kòb bay Krisla a an jeneral, a Izo a, se pa pou di w se paske yo vle gè kanpe vre non, non, se paske yo gen yon alye yo nan kwen an ki rele Krisla, Krisla parèt vrèman irezistib, li pa kapab ankò, ou konprann, li pa ka goumen, li pa ka fè fas kare a mesye yo, ki fè ke pouvwa a deside kanmenm ap jere mesye sa yo pou gè a ka kanpe. Men pa vre, paske ni Izo, ni Ti Lapli, yo deside gen kontwòl twazyèm sikonskripsyon de Pòtoprens epi izole Krisla kote li ye a e menm gen posiblite pou yo pran Krisla e teritwa Tibwa kote li ye a. Ki fè ke Tibwa pa gen chwa e Ti Lapli e Krisla pa gen chwa, li oblije mande madanm ni kite espas la e l gon ti frè l tou, donk ki pa nan anyen, daprè sa m aprann, ki pa gang tou, misye oblije kite espas la, donk la a, mwen a la rechèch pou m konnen ki kote madan Krisla ye, ki kote ti frè Krisla ye, donk mwen poko rive konnen. Men m ap konnen kanmenm, paske enfòmasyon pa m mwen menm pa janm kache e m prefere mache anba tè pou m jwenn tout enfòmasyon k ap pase nan Repiblik. Pataje emisyon an. Mwen di pataje emisyon an. La a, mwen prale nan gwo tonton koze. Pa bliye ke mwen di w, Dorcena e nèg ki responsab sekirite nan anviwònman an, misye rete Matisan. Men, m pa konn non misye. E m pa konn non misye. Si gen moun ki ta konn non misye pou mwen, voye l pou mwen. M pa genyen non misye. Se misye ki responsab sekirite ministè anviwònman. Men m pa konn non l. Nerline Valcourt, bon, Nerline, kote w te ye Nerline? Bon, pa bliye ke m di mwen Nerline Valcourt, e se youn nan moun ke m apresye anpil. Epi, depi peyi a vin peyi la an jeneral, Nerline Valcourt, li kalifye dofis kòm minis kondisyon dwa fanm, donk, nan peyi Dayiti. Donk, nou pa ka bay vòlè sèlman dirije peyi a, ou konprann? Men fòk gen moun k onèt nan peyi a tou, ou konprann? Sa a se klè, e m panse ke lè gen bon peyi an jeneral, anpil jèn gason pral pran pouvwa, pral bay sa yo konnen, efektivman, donk nou menm nou pral di, e donk klè, klèman, Donk peyi a pa ka, enben, rete konsa. E fòk ke gen de moun ki pran, donk, desten peyi sa a an men, medam, mesye. Donk nou prale pou lòt enfòmasyon ki parèt trè sansib pou nou. Yè swa, sa k pase nan Pòtoprens la la a, e sa k pral pase la a, se pou sa ke mwen fè yon pòs aswè e talè a, anpil moun joure. Men, gon enfòmatè ki ekri m talè a ki di m PDG, moun k ap enfòme w la de penitansye a, miche bon anpil. M di misye mèsi anpil. Kisa k pase? Kout kreyon ou wè k fèt la a, yè swa pou rive maten an, se kout kreyon Ardouin Zéphirin. E m pral eksplike l. Jovenel Moïse gon dat k ap rive sou li ki se 7 fevriye 2022. E m te ka menm di ke s on dat bitwa. Piske dat 7 fevriye ap rapwoche e se dat kote ke peyi a ta dwe konnen on lòt gouvèneman e on lòt prezidan ki de manyè konstitisyonèlman eli. Jovenel Moïse p ap ka fè ni referandòm, Jovenel Moïse p ap ka fè ni eleksyon, e pousantaj pou phtk renouvle tèt li a minim. Te mo prann. Jovenel Moïse p ap ka fè referandòm, Jovenel Moïse p ap ka fè eleksyon, e pousantaj pou phtk rejenere tèt li o pouvwa a, li petèt a 3 pousan ou 5 pousan. Kounye a, piske 3 bagay sa yo, yo parèt ekstrèmman enposib pa rapò a kontèks politik lan, mesye yo antann yo nan Palè Nasyonal, kounye a yo vin aplike teyorèm ke m te antisipe sou li a. E bon, mwen menm k ap fè analiz, m pa egare. M pa egare. M son jounalis, m son analis politik. M ap gade, m ka antisipe. Ki fè ke nèg yo di, men, piske Jovenel Moïse p ap ka fè ni youn ni lòt, e 7 fevriye a ap apwoche, kounye a, an nou fè yon estrateji pou nou tout pèdi. Estrateji pou nou tout pèdi. Men, mwen pral di yon bagay la pou laverite e pou listwa. E, kèlkeswa moun k ap tande emisyon an, ekri l nan achiv nou. M ap poze Jovenel yon kesyon. M ap mande Jovenel lèt demisyon ki ekri ki nan biwo l la, nan biwo salon jòn li an nan Palè Nasyonal, li nan dezyèm tiwa sou bò goch Jovenel Moïse. Lèt demisyon sa a ki poko gen sinyati Jovenel Moïse la, kisa l ap fè la? Bon, popilasyon an sezi. Bon, kounye a, men moun yo ap mande m pdg, jan m fè konn koze sa a? Jovenel Moïse, lèt demisyon ki ekri, ki nan biwo w la, nan salon jòn nan, nan palè nasyonal, li nan dezyèm tiwa a goch ou, e ki poko pote sinyati w lan lèt demisyon sa a kisa l ap fè la? Èske popilasyon an vle konnen sa k pase? Ebyen, se tout sa yo k pral mennen kesyon kraze komisarya a. Te m eksplike l. E m konn nou entelijan, n ap avèk mwen. Lèt demisyon Jovenel Moïse ekri deja. E Jovenel t ap demisyone, e misye prè pou l demisyone. Men, si Jovenel demisyone, genyen 2 bagay k ap rive l. Si Jovenel demisyone, genyen 2 bagay ki ka rive misye. E genyen gwoup de boudon ki fè misye menas. Gwoup de boudon oubyen ou ka rele l tou klèb de boudon. Ki fè misye, ki fè Jovenel menas. Ki di misye, si w demisyone, gen posiblite pou yo egzekite madanm ou e pitit ou. Kèlkeswa kot yo ye nan peyi Dayiti, la mafya ap egzekite yo. E gen 2 grenn moun anndan gwoup de Boudon ki gen sans mounite lakay yo. Ki gen sans mounite lakay yo. Se Carl Brown epi Robert Bidio. Yo di m ki genyen on 1 a 2 pousan mounite lakay yo. Men rès nèg yo papa, yo pa jwe. Krisla manke mouri! Krisla chèf gang Tibwa manke mouri. Aktyèlman, sa k rete pou Tibwa, pou Krisla rann san nan zye l la pa rete. Anpil sòlda kay Krisla ap kriye tankou ti bebe. Medam, mesye, Krisla ajenou. Se bon pye Krisla k sove l avantyè nan Matisan 15.